m al bay bagay la, men m konnen m li wè. M pral antre lòt bò a la, men m frape m p ap frape. Wonè! Se kiyès? MH! Ki MH sa? Yon mak machin? Ah, ou pa ta bezwen eksite, madam. Bonswa. Bonswa, papa. Wi, se ou menm ki manman Yvenson nan, hein? Se li menm. Ah, bon madam, jan m wè w nan zòn sa la piti. Oh! Kay sa e kay ou li ye, ou pa menm tann m ba w chèz pou m rale chèz ou vin chita. Ah, madam, ou pa ta bezwen nève, bon, bagay m vin di w, ou pa menm konn sa m ap di w la menm, ou gentan ap bay mwen konsa. Anben pale pou m tande non. Ban m fè ekleraj pou m ka tande w. Ann ale. Madam, fè w ti chita m ba w pawòl la. Ah, se ou menm, jan m wè w nan zòn nan, m pa wè yon moun konsa. Avan yè, sa w konnen m wè? Yvenson, kilè misye gen yon fanm l ap travay madam? Li poko janm di w sa? M pa konn sa non, mwen m konn pitit mwen e lekòl m mete l. E, lekòl ou mete misye? Wi. Ou wè lè w voye misye lekòl, e pa nan lekòl l ale vre tande, nan mason l ale. Nan mason l, misye genlè gen yon fanm l ap okipe madam. Fò w veye misye byen wi. Nou toujou wè afè moun. Timoun nan e lekòl m voye l. Bon menm kan l t al nan mason. Men madam, fò konnen, se libète l ye. Fò konnen lekòl ou voye timoun nan madam. M gen dwa voye l lekòl, li gen dwa al nan yon travay maten, aprè midi l al lekòl. Sa sa te regade w. Ou menm e sèl sa w fè, sèl sa tripotay sèlman. Ou pa chache, poukisa w pa chache yon menm yon mòtye al bat tou? Epi w al chache yon mòtye pou bat. Tout moun m pale ansanm avè yo tripotay. Sa ou di m rele tripotay yo di m rele? Yo mèt chanje non m tande MH. Ou mèt te rele non tripotay MH. Yo mèt te rele w tripotay ou fini nan ki MH ou te ye? E sèl sa w fè pou vi w, sa vle di w pa chache anyen ankò pou fè? Bon menm kan pitit mwen t al nan bagay mason, sa sa te regade w? Madam, wè w di voye l lekòl maten, l al nan travay aprèmidi, men m wè misye maten, m wè l midi nan travay sa. Sa vle di e sa w te vin fè la a? Pa met pye w isi a ankò. Depi w e tripotay w ap vin fè pa met pye w isi a ankò. Ou jenn gason tankou w pa chache travay pou w fè. Wa jwenn mwen vin ba w pawòl ankò tande. A men m pa, m pa, e pa travay sa m mete w fè non, m pa ba w djòb mwen menm. Wa jwenn mwen vin ba w pawòl ankò. Mesye! Travay se libète nou. Men m ap tann pitit mwen an vini. Kòman l fè leve? Pitit la m pa konnen l gen fanm, m mete l lekòl, kounye a pou timoun nan m tande lè m konn se lekòl l ale, kounye non m poko ap m poko ap reveye sa non m apral swiv li. Chak fwa m voye l lekòl kounye a m ap swiv li pou m konnen kòman fè se nan travay kote l jwenn fanm sa menm? M ap tann li vini. Fò m mande l si l gen fanm paske li ka gen fanm m pa konnen vre. Li ka gen fanm m pa konnen. Pafwa timoun yo lè w voye yo lekòl, yo gen 2 rad nan valiz yo, yo gen lòt afè yo pral regle. M ap siveye sa, e pa sèlman tifi pou kenbe di, fò kenbe ti gason di tou. M ap siveye sa, lè l vini la m ap jwenn avè l pou m pale avè l. M p ap joure l, m p ap bagay, epi m ap pale avè l pou m konn sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Men yon jenn gason pa kab fè tripotay konsa, e sèl sa yo ka yo la pou yo fè. Pa gen pwoblèm. Blòkis pi rèd. Ou fè anndan w pa bon, deyò w pa bon. Men lig nan demare. Ou pase anndan blokis, deyò blokis. Yon peyi menm. Men bagay la ale mache. Nan ki ane m ap rive Jezi? Enben ale non menn! marye Patrick. Alo? Alo? Kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm, ou menm? E pa dat pou m ta rele w la, non. Gen nan blokis la. M gen nan blokis la. Ou pase anndan blokis, deyò blokis, menm tenyen. Bon, avantaj la bèl la pou ou. Ki bò sa? M te rive devan. M te rive Dèlma. Ou poko antre? Wi, m apèn rive la wi. Ah, sa vle di, ou vle m vin wè w? M bezwen kòb. Fò w vin avèk kòb wi. Bonswa, manm. Oh, pitit mwen, ou te la? Wi. Kilè w antre la? Li nan la m la, mwen m pa t wè w. M te sòti, m pa wè w, m sòti. Kòman w ye la menm? W ap etidye? A mwen pa gen lòt m gen la. Bagay sa menm la man. Kòman w ye la? M te byen bezwen w wi. Vandredi a lè w t al lekòl la, kote w t ale? Ah bon? Wi. M bezwen lajan. Hein? Kilè w vle m vin wè w la? Vini kounya, depi w ap vin avèk kòb ou mèt tou vini menm. Mwen tande w ap pale avè m se kòb, kòb, kòb. Ah, ou konnen m ka viv san kòb? Oh, e lanmou, ou pa bezwen lanmou nan menm tou? Wi, tèt mwen lèd, men sa ka tann, tèt mwen lèd. Oh, lanmou avèk kòb la kiyès ki pi enpòtan? Tou de, youn pa mache san lòt. Men pou mwen lanmou an pi enpòtan ke kòb la wi. Patrick, vini vit, vini vit, vini vit. De ou pale ou toujou pale de lanmou. Mwen m ap pale w de lajan, w ap pale m de lanmou. Vini, vini vit, vini a lajan. Sa kite mwen, mwen menm. Oh bon, ou tou di nou man, e lekòl m t ale. Lekòl ou t ale? Wi. Ou si e lekòl ou t ale? Wi man. Epi m tande gon sèten de MH m tande ki la ki pote yon pawòl ban mwen. M tande l di m konsa ke lè m voye w lekòl, se pa lekòl w ale, se nan mason w ale. Kòman sa se fè? Misye fèzè vrèman. Kòb ou te voye m pran nan men parenn mwen an pou kòb mwa a, m pa t jwenn li. Misye te di l pa t genyen, m pa t vle pa al lekòl. Pandan m ap pase epi m wè yon beton ap koule. M tou rantre ladan l m ka peye kòb mwa a. Epi lè w vini sa w te di m? M pa t vle pou w te fache man, m te tou peye kòb mwa a. Sa vle di Evenson, pou lajan m depanse pou ou deja lekòl, kounye a la pou se nan, m konnen travay se libète l ye, m dakò, men ou ta vin, ou ta fè m konn sa dabò. Kounye a w fè tripotay sa vin ap pote rapò pou ou, kounye a w pa bezwen wè tout moun konnen se e mason w ye. Se sa. Ah, m ap, m byen, m ap prepare m byen sexy pou ou. Ah bon? Nan vi sa. Ya, vin avèk lajan, epi. Kòman sa lajan? Byen ok, m ap rive sou ou. Wi, vin avèk kòb. Ou konn sa. Ya. Ya. Yo di w lajan, w ap radote. Kounye a tripotay parèy li yo pa se yon ti gason ki pale anpil li ye. Sitou si jwenn gon zòn ki rele filario pran menm si jwenn a moun sa yo menm, kounye a yo pral di pou m gon pitit gason pou m lage l nan mason granm maten sa. M pa renmen sa w fè a. Men e pa fòt mwen non mwen m pa ta ka kite lekòl la. M pa di w pou te kite lekòl la men si w te pèdi yon jou pitit mwen w te vin di m sa. M pa t ap gen pwoblèm, m pa ka lage w konsa, m pa ka gon jenn gason byen pòtan tankou m ap lage w nan mache, nan mache bagay mason, menm lè yo di w jounen mason peye 300 dola. Men pitit e pa ou menm, se fòmann, moun ki bay enjenyè, se moun sa yo ki jwenn kòb sa yo, ou menm ou pa ka ladan l. Men m p ap refè sa ankò mwen. Ou pwomèt mwen ou p ap fè sa ankò? Wi. Ou konnen m se moun ki fwajil Yvenson? Wi man. Ebyen ok. M byen kontan si w di m ou p ap fè sa ankò paske m kwè nan ou anpil. Wi. Ou tande pitit mwen? Wi. Paske se pou tann pou fini, pou fin aprann metye w lè w fini kounye a la wa fè sa w vle kounye a la, lè sa w ap ka travay, ou p ap nan ti travay sa yo ankò. Wi man. Ok? M gen rezon te voye misye anlè m pa t atrap li a. Ah men m fèzè misye. Ou konn manman w ki moun li ye pitit mwen. Ou konnen m pa nan rans avè w. L ap vin ban m tripotay sou pitit mwen e mwen m pa bay met veye w pou mwen. Nenpòt lè m ap fè l wè, m ap fè l santi sa. Ebyen ok dakò cheri. E pa zanmi w li ye non. Non misye pa zanmi m non. Si te zanmi w li t ap rele w, li t ap vin di w a Evenson sa w fè a li pa bon non èske manman w konnen sa. Li pa ta ka vin ban m tripotay la. Wi. k ap di sa. Se sa k fè, depi misye vin isi a la, menm lè zanmi w li ye, deyò m ap bay chèz wi. Ah, koupe pye l, koupe pye l. Ebyen oke pitit mwen, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ap etidye. Ou manje deja? Wi, m sot pran yon bagay la. Ah, men ou pa bwè ji, te gen ji nan frizè ou pa pran? M ap pran talè, m ap fin bay nòt sa. Ebyen oke pitit mwen, etidye wi. Wi manman. Ebyen oke cheri, m ap antre anndan, m ap vini. Dakò cheri. Kòman m di manman bagay la menm? Se pa anpil vre papa m. Se si m pa bay bagay sa. Santi! M gen chwa gen moun sa. Pa kont grann dèyè a, m bezwen di la mache pa dat. Bonswa grann. Bonswa pitit gason m. Ok. Kòman w ye la? Mwen byen wi pitit gason m. Kòman w ye menm? Mezanmi gad eta tèt pitit mwen. Oh! Ah, m pa fè cheve a. Sa k fè sa? Ou pa gen lajan? Lè m fè cheve a, m sanble a zorat. Non, e poutan lè w fè cheve a ou bèl wi. Ah, mwen m sanble a zorat. M deja. Non men kanpe tèt ou non pou pale avè m. Ou wè ou ap e tèt atè w rete sou grann. Wi man. Sa w genyen? Ah, yon devwa m bezwen fè la. Fè m gade yon 10 dola m achte kat. Oh, gwo 10 dola pitit mwen. Ou konnen, bon nan tan pa m nan timoun li menm, nenpòt 5 goud ou ba yo 10 goud li o bon. Kounye a gwo 10 dola w mande grann ou. Non, pou m ka achte kat wi, pou m ka fè entènèt. Men nan tan pa m nan, nenpòt 10 goud ou ba yon timoun li pran. Kounye a nou gwo 10 dola nou mande, ou mande. Men grann e 2020 nou ye la. Oh, epi 2020, e pa. Bagay w ap pale a depi 1900 anmwey. 1900 anmwey. Bon mezanmi pitit la m pa menm gen kòb menm. Oh. Kounye a m p ap jwenn monnen ladann pitit mwen. W ap jwenn, m ap gade pou m wè si m ka pote yon dola. Kèt, yon dola, sa m fè dola? Non, oh. Ah, grann. Fò w fè cheve w wi. Wi, m pa poze, lè m fin. Mezanmi kounye a nan tan sa, timoun nan vin mande w gwo 10 dola, li pa menm mande w yon 5 goud, yon 10 goud, kounye a e gwo 10 dola l mande w. Kounye a sa l pral regle a 10 dola sa? M ta renmen pou l ta fè cheve l avèk kòb la, li p ap fè cheve. Li pa pral legliz, pitit la ou moutre l chemen legliz, legliz pa enterese l kounye a la. Bon mezanmi gade yon peyi pou moun. Yo Yvenson! Mwen, m rayi lè m ap ba nou respè nou pa ka resevwa l nan men m. Men ou sanwont anpil wi baz. Kòman m sanwont lan menm? Ah m di w sanwont monchè. M pap ka fonksyone a nèg ki sanwont konsa menn. Kòman m sanwont lan? An ou gen kè ou mete pye w lakay mwen yè menn wa di manman m nan djòb mason menn. Talè, kisa w di? Kisa w di? Se sanwont anpil wi menn. Wè si m deyò lakay la yè menn. E paske m te antre ta, m t ap fout ou 2 kout pye nan mounda w menn. Kiyès ki di w bagay sa? Manman w ki di w bagay sa? Manman m menm ki di m sa. Manman w bon tripotay li ye wi baz. Menm jan avè w, li pa sou w menm. Menm jan avè m? Tripotay m ye? M ta pi pito m al vòlè tanke m al nan mason, m ta pi pito m al vòlè. Kiyès ki di w bagay sa menm? E tonbe moun m ap veye. Kiyès ki di w bagay sa? Al fèzè. M al kot manman m al rakonte manman m. Manman m di l voye w anlè tou. Yo Evenson ban m di w bagay. Ou pa gen anyen pou manje la menm? M gen wi. Enben ban jere m non. Enben manje non. Se pa bon menm non menm. Antanke jèn gason papa fò kite baz. Kisa m pral kite a? M pap ka fonksyone avè w monchè. Kisa m pral kite a? M di w m pap ka fonksyone avè w. Epi deplase la tande papa. Kòman m deplase la Evenson? Anvan m fout ou vwa sou E pa zanmi m ou ye Evenson? Lontan. Eh lontan. Ah deplase la tande papa men mach. Mwen renmen misye poutèt sa wi menn. Lè w vin kote l menn wè ou pap janm jwenn mwen vin kote w ankò tande papa. Ou te di sa lòt jou wi men m panse mwen tap janm vin nan ankò. E grangou m grangou la wi menn. M grangou tout bon wi frè m. Ah monchè al chache bagay ou manje tande menn m pa gen bagay pou m ba w. Ah monchè Evenson monchè ou gen kòb nan pòch ou la jere yon bagay m al pran yon bagay menn. Yo Evenson wi menn. Fòk misye deplase kite m la mesye kèt. Kisa m pral fè la m byen grangou la wi menn misye blaze m konsa menn shit. Ey ey manman misye yon bon tripotay li ye wi mesye. Se men monchè Patrick gen rezon map toujou di bagay sa vre Patrick gen rezon pase manman misye genlè sanble yon bon tripotay. Kot sa mal di manman misye misye gentan manman misye gentan di misye sa la mesye oh. M pat panse sa pou madam sa mwen menm. Non m pat panse sa. E mach baskèt! Ooh! E fèzè, e fèzè w fèzè twòp. M te ka ba ou fèzè twòp. Bon, e bagay sa m pa renmen ansanm avè nou, wi, mesye. Ah. M ap fin manje vyann nan, m ap kite sa avè w. Visye. Ban m yon ti bagay. M pa menm konn kote men w soti w ap vin koule manje nan men m. Yo, m retire kò m nan mesye. Ah, men. An fè ki a tonbe men. Se. Alo? Wi, bonswa, se ki silvouplè? Oh. Men se ki? Ah bon, Greg? E ban m di w yon bagay, si w konn sa k pase bliye nimewo m ok. M panse se sa k ap pi enpòtan pou mwen ansanm avè w. Oh. Bon, madanm ou kwaze m nan lari, l ap manke m dega, prèt pou l bat mwen, epi kounye a w bezwen pou m toujou nan konvèzasyon ansanm avè w nan telefòn, poukisa? Oh, ki madanm sa menm? Fanm ou? Oh, ou fè m etone wi. Ki fanm sa? Fanm ou Greg. Ou di ki fanm e kiyès? Mimi. Mimi? Ya. Mimi pa madanm mwen non, Mimi se madanm frè m. Kòman sa? Kòman Mimi pa madanm ou se madanm frè w la? Se madanm frè m li ye. M poko janm konprann sa w ap di m nan la mwen menm. Sa w vle m konprann? Bon, m bon, m bon, ou pa kwè m. Mimi se fanm frè m ok. Kòman sa? Pale m byen pou m konprann ok. Pale m byen. Ok, mwen eksplike w. Mimi te vin lakay mwen, li te vin pran frè m nan. Ya. Li pa pran frè m nan. Ok. Li te deside pale avè m, li di, pa nan, m pa ka nan bagay konsa la, di konsa se madanm frè m. Epi? Li di konsa, se pa madanm frè m. Ok. Bon li fè m konnen ke ou se nèg li epi kounye a w ap di m konsa li se madanm frè w. Sa se nèg mwen. Ya. Ou se nèg li. Mwen ba w tout verite ou kontinye ap di yon sèl bagay. Men se sa l di m, bon fi an kwaze m nan lari, prèt pou l bat mwen si m pa met fanm sou mwen, fi an t ap met men nan kòlèt mwen, epi kounye a w ap vin di m sa la ankò. Bon, si w vle m di w, bon, m ba w verite ou pa vle kwè. Ah bon, m pa wè, antoulèka, m pa wè vizaj ou parèt pou sa w ye a la. Pa fòt sa. Oh, mezanmi, gwosè aksyon sa yo. Paske m ba w verite. Ok. Sa w fè demen? Demen, sa m fè? M poko konnen non. Ou bezwen m? Wi. Ah, ok. Enben, wa. Èske n ap ka al nan bar Kazo a? Kazo, Kazo, Kazo. Ki bò nan Kazo? Pi bèl kote n t al kontre yè a. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Ok. Wi, ok, dakò. Bye. Dakò. Ah, Jesus. Antouka, m pral wè sa pou l fè m. Men, sa k la? Se bezwen sòti m pa ka sòti men. Kèt! Ou kwè Grèg pa t vin nan machin nan? Oh shit! E dlo nou? E sa pwoblèm nan ye? An m rele bòs la pou vin depane m menn. Oh! Gen la G. Poze wi. Sa machin nan gen la? Mwen pa vle start non menn. Pa vle start? Yo, pandan w di sa mwen pa gen dlo menn, fò n ta met dlo ladann, dlo a genlè tonbe yon kote wi menn. Sa k fè l pa start la? Genlè dènyè fwa w sòti avè l la wi. Hein? Sa k cho menm, sa regle menm? An pa dèyè mizè pa menm. Bon m di w. E vle m vle di sa, bon m di w. Sa konnen sa m gen la? Pa gen, ou pa janm pa ban m, ou pa janm pa ban m sezisman. Ou gon fanm ansent pou ou baz? Li tou ansent, li ansent mwen. Sa gen, sa gen. La vin papa. Gen lè ka grav. Ah, monchè, ou sonje dènyè fwa ti dam ou t al pot kòb ba li anba, sa w t ap eseye rele a. Ou pa t ka jwenn li? Kiyès ladan yo? Ah, monchè, m p ap bwose pawòl la, Mimi an. Mimi? Mimi an. Sa l genyen? Anvoye Mimi vin la, zanmi. Mimi koze avè m wi. Kòman sa? Li kite m san souf. Mimi wi. Aprè mwen kontre yon bèl ti bagay konpè. Bèl ti zanj. M fin pale avè l, bagay, m mande l nimewo l. Zanmi. Ti dam nan pa, Mimi pa prèske bif a ti dam nan. Mimi wi men. Mimi ou di m wi, Mimi wi. Sa w konnen w konnen. Li vini, li di ti dam nan, o wi, l ap goumen, bagay, mwen l renmen, eksetera, e madanm mwen ye. Yo, m sot rele ti dam nan menm, ti dam nan voye m anlè menm, prèske wont wi frè. Sa w gen la? A yo, m pa t bezwen Mimi tou non. M ale men. Sa w gen la? Mimi. Sa w gen la? A m pa fout bezwen Mimi tou non men, m ale. Sa w gen la? Yo, Patrick. Oh bro, sa ki la? A pa moun poze. Jan m wè w, sa ke l ye menm? Ou konnen nèg poze menn. Nèg ap fè gwo nèg. Ah, pwoblèm, nèg gen pwoblèm baz, nèg gen pwoblèm. Nou pa nan gwo nèg, nèg gen pwoblèm menn. Pwoblèm? Sa gen menm? Chè, gen gwo pwoblèm menn. Oh, non, monchè. Pa gen lontan m pa wè w kounya, ou pa wè sa pou vin di pwoblèm ou di m ou genyen? Pwoblèm. Sa l ye la baz? Di non. Monchè, yon ti fanm menn mwen gen menn, pot yon kòb kay pou li. Lè li fin ba manzè kòb kay la menn, manzè bloke m. Li bloke m ni sou WhatsApp, ni apèl, m eseye rele manzè m pa ka jwenn li. Oh oh, e pa t madanm ou? Bon ti fanm wi apa. Oh bon. E m te menm gen pwoblèm menn pou ti fanm sa menn ak matant mwen menn. Matant, matant ou di m? Wi menn. Bon, ti frè m nan baz, misye tèlman ban m pwoblèm pou li menn. Ah, misye gen rezon. Ou di matant ou k leve w depi tou piti. Ah, ou anraje monchè. Matant mwen menm. Yo m pa jere anyen pou matant mwen menm. Fanm sa e kè w li te dwe bloke, pa t WhatsApp. Ah, m gen, oh monchè. Ou anraje! Fanm sa baz. Kounya w konn a kiyès fanm nan ap pote fanm nan nan dèyè kiyès fanm nan ye kounya baz? Nan dèyè Grèg, ti frè m baz. Manzè ap mete men sou misye menn. Manzè ap koze a piti a menn. Sa fèm, yo, sa fèm mal. Gad ti kout kouto m pran nan kèm. Epi, sa k vin tiyem nan menn gon lòt ti fanm ankò baz. M fin fè asirans machin pou manzè. Manzè di m vin lakay li. Premye sa manzè di m, oh cheve m pa fèt non. Se kòb. Vin lakay la, vin ak kòb. Wap fè w ye? Mwen gen lè sa wi. Mwen gen lè di e bank mwen la bank map travay. Eh bon. Sa konsa bagay yo ye la? Yo. Sa fè madanm mwen la, yap malmennen w. Trè mal pase baz yo. Ba la mwen avè w ye men. Bat pou l pa tonbe nan bouch MH. Bon, depi tou piti nan zanmi, ou konn kiyès mwen ye. Ou konn kiyès ki MH la men. MH ki kontan, misye kontan li fè jan anpil baz. Ah. Ou rive w baz. Sa rete la. Ah yo, ay gwo pwoblèm m gen la menm. Bon, antoulèka baz, se vre ou gen pwoblèm men m te kontan wè w wi. Kontan wè w tou Izo. Ah ebyen, pa rete non m lage. Ok frè m. Yeah. Salye moun yo mwen wi. Ah, pa gen pwoblèm. Ou kwè misye ta al mete m nan zen menn. Zanmi danfans mwen misye ye menn. M pa ta vle misye al di MH sa non menn. Kyèt! M pa kwè misye ap fè sa menm. Nou leve ansanm depi piti nou ansanm, misye pap fè sa. An e konsa bagay la te la humm m pa kenbe sa pou sekrè pou misye menm pou MH la pou MH pa ta konn bagay sa humm m tap fè yon gwo mal. Mesye dat manzè di lap relem la menn li pa janm relem menn kyèt. Sa mwen ansanm a medam sa yo pito se mwen ki te pran nimewo l pito wi menn. M rayi lè yo di y ap rele w epi menm rele yo pa rele w vre menm. Mach. Oh Kenny. Sa k gen la zanmi pa m? Yo, sa k genyen menm? Ou pa touche sou mwen tou bouke konsa menm. Sa k genyen menm? Poze. Gen nouvèl pou ou.